Voilà, mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue sur baskonpa.com. Isi nou gen ansanm avè nou se Ti Wesner, malgre misye pral lage rara la, misye ap kouri, misye pwomèt, nou te pwomèt misye sèlman nan yon minit n ap fè yon ti pale. Ti Wesner, kòman w santi w brother? Nòmalman, mwen salye tout fanatik baskonpa.com k ap gade emisyon an e k ap tande emisyon an tou. Gwo gwo chapo pou tout moun e ou menm tou. Ok. Ti Wesner, depi anviwon 2, 3 semèn ou pa nan djaz la ankò la, men ou pa nan T-Vice. Kòman w santi w menm? Kisa k ap fèt? Bon, nòmalman, mwen menm, mwen konnen, bon, lè w abitye, mwen menm, m te fè yon sètèn de tan, aprè Ti te fin kraze, m te fè yon sètèn de tan, m te kanpe, m pa t jwe, e m pa p janm bliye di sa, m te toujou, lè m rebalanse, m rebalanse avèk Nu Look. Sa se djaz pa m. Ok. Djaz pa m, se Nu Look ki te rebalanse m nan makèt la, ki fè jounen jodi a, gen moun ki te kapab wè m toujou. Ok. Apre Design. Ok. So, mwen menm, m santi m anfòm, byen poze paske ou konnen se abitid li ye, lè w jwe tout tan, ou konn sa vle di lè w ap jwe. Wi, se si. Ou vin gen yon bon men. Wi, ou konprann. Ti Wesner, ban m di w yon koze menn. Ou di konsa, e manadjè Jesse yon ti jan derespekte w, e si toutfwa w pa gen yon bagay clear de li ki di w sa k fè w pa nan djaz la, w ap kòmanse pale. Èske w toujou fèm sou desizyon sa a? Bon, nòmalman, mwen menm, mwen p ap janm bouke di l. Mwen pa renmen vèsyon li mete a fè bagay Wesner endisipline. Mwen gen lontan bò isi an, m gen lontan nan biznis lan, m pa janm konsa e m p ap janm konsa tou. Ok. Avèk mouvman endisipline an, sa fè m mal anpil e m ta renmen pou l moute tou sou radyo oubyen televizyon, nenpòt kote l vle ale an, pou l kapab eklèsi l paske jounen jodi an, mwen kapab di jodi an 3, ki lendi ki pral 5, right? Lendi ki ap 5 pral fè m yon mwa depi m rankontre avèk Jesse. Sa vle di m pa gen okenn konvèsasyon avèk Jesse, ni Roberto, ni Reynaldo. Ok? Pou yo ta di m yon bagay, se rete m rete m gade m wè sou entènèt, m tande Wesner endisipline. Sa fè m mal anpil. So, ou vle defann non w, ou pa dakò. Jiska ki dat ou bay w ap kòmanse pale? Bon. M pa gen anyen pou m di, m pa gen anyen pou m di. Kòm m toujou di w, m pa gen anyen pou m di. Jan de bagay sa yo pa bagay mwen vle paske mwen m pa yon sipèsta. M pa vle mete m nan spotlight sa. Wesner pa fè sa. Koulye a w ap kraze m. M te pwomèt yon minit. Tande, èske Kisa k ka fèt avèk Harmonik la menn? Paske m wè w jwe a mesye. Bon, nòmalman m vin la. M pa t ap vin nan festival la. Pou byen di w tou, mwen pa t ap vini. Se rara k fè w vini? Se zanmi m, m gen de twa zanmi ki di, a wè sa fè pa sa, ou p ap fè anyen, ann moute, ann vini. Bon, kòm m konnen rara, si se sa yo pa vle wè tou, si se sa yo pa renmen. Kòm m konn rara lakay, se mwen menm ki fè l. W ap voye pwen serye wi la. Se pou mwen l ye. Si se pou sa, y ap, si se pou sa. Ou mèt fèk kòmanse deyò. E m fèk kòmanse deyò paske. Ou p ap lage rara. Si m pa m lan se l ale. Si m pa m lan se l ale. Ok. Ok? Si m pa m lan tout ti zanmi m yo se la wi. M santi w ap ban m anpil diplomasi brother. M ap kite w ale, m konnen rara ap tann ou. Ki dènye mo w genyen a tout moun k ap gade w la menn? Bon, nòmalman m kapab di tout moun, depi Bondye fè m pa mouri, Wesner la, se biznis lan m konnen, se nan sa m konn, se nan sa m konn. Èske w gon djaz ki pale avè w panse w ka ale nan moman? Non, non m poko gen okenn moun. Non, w jwe avèk Harmonik, sa pa vle di anyen? Non, nèg yo se. On kout men w sèlman bay. Kout men m sèl bay nèg yo pase nèg yo pa gen moun la. Ok. Bon, Wesner kenbe la brother epi n ap repale menn. Poze poze zanmi. Èske w pwomèt n ap pale? Wi nou gen pou n pale. Ou mèt gen tan n ap pale. Ebyen m ap tann ou wi menn. Ok brother, kenbe la. Ok.